Bonjou ou bonswa. E sa pral depann de a ki lè ou pral gade videyo sa. Alò, vwa a pa lòt se Besou Lentanjib ki rantre lakay ou pou yon si bèl titoryèl. Alò nou mande w mezanmi pran san w pou gade titoryèl sa de A a Z. M panse l ap enpòtan pou nou. E l ap enpòtan pou nou, l ap itil nou. Men avan tou mezanmi pa bliye klike sou bouton subscribe oubyen si telefòn ou an fransè klike sou bouton s'abonner epi klike sou klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout pwochen videyo nou gen pou nou lage sou chanèl sa mezanmi. Alò videyo jodi an la li vrèman enteresan, l ap itil ou anpil. Alò objektif videyo a se kisa li ye? Se montre ou kòman ou kapab ekri avèk yon moun ki pa pale menm lang avèk ou. Ou konprann? W ap ekri mesaj la, w ap ekri mesaj la nan lang ou pale a, epi alèd de aplikasyon an, w ap voye l bay moun nan nan lang moun nan pale a. Se menm jan tou lè moun nan ekri w, lè moun nan ekri w, w ap gen aksè pou transmèt, pou kopye mesaj la, pou tradui mesaj la nan lang pa w la, san w pa bezwen sòti. Pa egzanp, si w sou WhatsApp w ap ekri oubyen sou Facebook, ou p ap bezwen deplase soti sou Facebook la, w ap tou gen aksè menm kote a pou tou tradui mesaj la. Mezanmi, nou ap demare, e nou prale sou Google Play Store, e nou prale sou Google Play Store, nou prale nan ba de rechèch la, n ap ekri tradiksyon. Tradiksyon. Ok, n ap ekri tradiksyon. Ok, menm si n pa wè tradiksyon, nou wè Google Translate. Sa se an anglè, nou ka pran nenpòt nan sa yo. Ok, nou lanse telechajman. Ok, la, l ap mache mezanmi. Pa bliye mezanmi, pa sèlman gade videyo a, abòne ak chanèl la tou. Si w pa abòne ak chanèl la, ou p ap ka jwenn notifikasyon, ou p ap ka jwenn pwochen videyo nou gen pou n lage yo. Ou konprann? Abòne ak chanèl la, se sa k pou ban nou ankourajman pou n toujou chèche de bagay enteresan pote pou ou. E nou a 18%, aplikasyon sa l ap okipe 21.13 megabayt sou telefòn ou an. E n ap espere, n ap swiv pwogresyon telechajman. Mezanmi, gade videyo a de A a Z. Se pa difisil. Se pa difisil ditou. Pran san w pou gade videyo a, pa gen anyen ki konplike. E pa gen anyen ki konplike. Ok. Ap mache mezanmi. Ok. Se sou wifi m ye, wifi a pa tèlman a 100%. N ap pran ti pasyans. Men li pa lwen fin telechaje mezanmi. Pa bliye klike sou bouton subscribe oubyen s'abonner. Ale sou klòch notifikasyon mezanmi, klike pou ka jwenn tout bèl videyo nou gen pou n lage yo, paske yo ap vrèman enteresan. Ok, nou a 95%, l ap mache la. Pow! Ok, aplikasyon nou ap enstale. Ok, li mande pou m ouvri l, men m p ap ouvri l la mezanmi. M pral chèche li, ok. N ap klike sou li, men ni, men aplikasyon an, Translate, li make Translate, m ap klike sou li. Mwen klike sou aplikasyon an, l ap ouvri. Ok. Mwen prale la mezanmi nan 3 ti pwen sa a, kaw. Klike sou 3 ti pwen sa a. E m pa konnen an ki lang telefòn ou an, nan ki lang telefòn ou an ye. Telefòn mwen an li an anglè, m ap klike sou Setting. Si telefòn ou an an fransè, w ap wè paramèt. Ok. Men si l an anglè, w ap wè Setting. Nou klike sou Setting. Kaw. Ok. Nou prale nan Tap to Translate. M klike. Ok. Kounye a la, m pral bay aplikasyon, m ap koche ti kaze sa yo. Ok. Pou m di tou non. Kounye a m ap bay aplikasyon otorizasyon sou telefòn nan. Ok. Nou wè mezanmi. Nou wè kòman m fè l? Ok. Si m vle m ka koche ti kaze sa tou pou notifikasyon. Ok. E nou prale. Nou pral fè yon esèy. Alò, mwen klike sou WhatsApp. Mwen klike sou WhatsApp. Alò, sa se yon moun, se yon brezilyèn ke m t ap ekri. Alò, n ap pran youn nan mesaj li yo pou n montre nou. Alò, si m t ap ekri a brezilyèn sa la, mwen pa pale pòtigè. E, men li, m ap chwazi youn nan mesaj li yo, pa egzanp. M ap kite dwèt mwen fè yon de twa segonn sou mesaj mwen vle tradui a. Epi mwen prale nan ti kare sa anlè a la, kaw. Epi, m ap wè sin Google Traduction an parèt. Nou wè? M ap fè yon ti retounen ankò. Mwen klike sou mesaj mwen vle tradui a. Epi m ale nan ti kare sa a. Kou. Imedyatman, mwen wè senbòl Google Traduction an parèt mezanmi. Epi m tou klike sou li. M tou klike sou li. Sa k pase? Nou wè mesaj la anlè, li an pòtigè, li make português. Ok. E li ban mwen li an anglè. Li ban mwen li an anglè. Alò mwen menm se kreyòl mwen pale. Mwen vle tradui mesaj pòtigè a an kreyòl. M ap ale la nan ti pwen sa akote English la. M ap klike nan ti triyang lan mwen wè a pou m detekte lang mwen vle tradui mesaj la, mesaj ki an pòtigè a. Ann ale. Ok, si se kreyòl mwen pale ankò yon fwa, m prale nan Haitian Creole. Ok, men li Haitian Creole. Ho, kounye a, ou wè, mesaj la anlè an pòtigè, epi mesaj la anba an kreyòl. Kisa mesaj la di? Jou 8 ou jwenn li, li dwa soti nan 15 a 8, ki se jis fè matematik la. Ok, se senp mezanmi. Se senp, n ap retounen. Mezanmi nou vle refè l ankò, men ni, m klike sou mesaj ki an pòtigè a. Epi m ale nan ti pwen sa yo, imedyatman senbòl tradiksyon an parèt, mwen klike sou li, epi kisa k pase mezanmi? Men mesaj la anlè an pòtigè, epi li tradui l an kreyòl anba. Èske nou wè? Men ni mezanmi, pa gen maji ladan l, pa gen maji ladan l. Mesaj la anlè an pòtigè, se menm jan m te gen dwa vle met mesaj la an fransè tou, kisa m ap fè? M ap klike sou ti triyang lan, mwen pral chèche, ok, mwen pral chèche pou m mete l an fransè. M prale nan French, paske telefòn mwen an li an anglè. Wè? La, wè? Mesaj la an fransè. Mezanmi, la, apre sa, si m vle retounen, m fèmen, m retounen. Kounye a la, m fin konprann sa moun nan di m an pòtigè a, mezanmi. Sa se pou moun ki pa pale pòtigè. E, men mwen menm m pa bezwen sa, mezanmi, paske m deja pale pòtigè deja. Alò, kounye a la, nou fin montre w kòman w kapab tradui mesaj moun nan voye pou ou. Kounye a la, nou pral montre w kòman ou kapab ekri moun nan an kreyòl nan lang matènèl pa ou a, epi pou moun nan jwenn li nan lang pa l. Ok, nou prale nan mesaj. Ok, e n ap gade la. Nou wè yon ti senbòl translate la, nou wè l la. Ok, nou wè ti senbòl Google Traduction, nou wè l la. Ou wè? M ap klike sou li. Kou. Ok, men sa k pase. Sa se mesaj m ap ekri a. Moun nan ap jwenn li nan lang sa. La li deja sou pòtigè. Ok, mwen menm, mwen pale kreyòl, m klike sou kreyòl. Kounye a la, m ap ekri kreyòl, epi moun nan ap jwenn li an pòtigè. Si m vle chanje pòtigè a, m mete l an anglè, m ap klike sou triyang lan. Alò, ann fè yon esèy pou nou wè. Ok, la mezanmi, m ap ekri kreyòl, epi moun nan ap jwenn li an pòtigè. Ok, m ap ekri yon mesaj, m ap di, bonjou, kijan ou ye, zanmi pa m? Zanmi pa mwen. Ok. Ok, ou wè kisa k pase? M ekri an kreyòl mezanmi, m di bonjou, kijan ou ye zanmi pa mwen? Kisa wè nou li ban nou anlè a? Li di hola, como vai meu amigo? Li mete mesaj la an pòtigè ban mwen. Sa vle di a lèd de astis sa yo mezanmi, m ka ekri avèk nenpòt moun ki pa pale menm lang avè m. Se kòmsi m te pale lang lan. Epi m ap klike, m voye mesaj la ale. M ap klike la, ko. Kisa k pase, wè? Mesaj la al jwenn moun nan an pòtigè, se kòmsi m te pale pòtigè. Mezanmi, e si gen kesyon mezanmi, e si gen na poze yo nan kòmantè yo. E m panse se te yon si bèl videyo mezanmi, tanpri abòne ak chanèl la, abòne ak chanèl la mezanmi, se sa k pral pèmèt. nou toujou pote bèl tutoriel pou ou. Alò, ankò yon fwa, n ap retwouve nan yon lòt videyo.